Mango, ki chak grenn Tatawèt, ki sou chanèl Koze Vodou TV, ki sou chanèl Dantò Vodou TV, ki sou chanèl Freda, Èzil Freda TV, ki sou chanèl La Reine Dantò de Liancourt, ki sou chanèl Manboza, ki sou chanèl Ann Koze sou Koze Vodou Movie. La sou tout chanèl sa yo, mezanmi, se yon sèl prezantatè a, m pap ban nou manti, se Maestro Donley, m panse nèg nou fè konfyans anpil, e m pa janm prezante fake. Depi wè m pase kay yon ougan, sèke se bon bagay li ye. Mezanmi, m ban nou garanti sa deja, e nou fè m pale twòp sou sa. E nou pral prezante nou yon gwo ougan. Mezanmi, ougan sa pase de prezantasyon an prezantasyon. E jodi a m pral fè konesans avèk li, paske ou konnen gen plizyè chanèl la k poko rekonèt ougan an. Men nou konnen Koze Vodou TV, nou fè konesans avèk anperè sa deja. E nou pral fè yon ti pale avèk li. Anperè, prezante w pou moun ki pako rekonèt ou yo. Kòman ou ye? Bon, nou la zanmi pa m, maestro pa m, nou la n ap frape, ou konnen. Non an se Anperè Roland yo Poupè. Anperè Roland, ok, ok. Paske gen anpil kliyan ki konnen nou deja, sa k poko konnen nou, pou yo tande non an, yo Poupè. Anperè Roland yo Poupè. Ok. Jodi a nan ki kay nou ye la? Paske m wè gen bagay la wi. Monchè, ou nan kay granmoun nan la w ye la. Nan kay granmoun pa jwe a. Kay granmoun pa jwe a. Granmoun pa jwe. Nan kay Lisifè ou ye la. Mezanmi, mezanmi, gen bagay, gen bagay. Jan n ap gade la, anperè a sou règleman, sou travay. Se sou règleman, paske ou konnen nou nan moman makaya la. Mezanmi, gen bagay, gen bagay. Gen bagay, mezanmi, gen bagay. E pa manti non, e pa blag. Se pa blag, se pa blag. Jan n ap gade la. E pa bliye nou nan dènye mwa nan ane 2023 a. Nou gon makaya trè fò la. Makaya. Anperè a pral fè yon ti pale avèk nou mezanmi pou l di nou kisa l pote pou nou e kisa l gen nan lakou a e kisa l ka ofri nou pou fen dane a. Pou fen dane a. Anperè a, pale a moun yo non. Monchè, mwen salye tout moun ki sou Dantò Vodou TV, sou chanèl Manboza, mwen felisite nou. E paske pou sèvis nou, ou konnen pou fen dane a nou gen anpil sèvis ke nou bay. Sèvis nou bay yo, e yo pa chè, e se tankou se espesyal yo ye pou moun ki vle. Pou moun ki vle. Se sa k fè nou vante non yo pou pèp a, nou pa rete an pè pèsòn. Espesyal yo se kisa l ye, nou te bay anpil moun posiblite pou moun bay denn yo, anpil jwenn rezilta yo, e yo asire yo sèten, tout bagay yo tonbe nòmal. Tonbe nòmal. A pwomosyon bòlèt la nou te vin avèk li, gen anpil moun ki reyisi, Men tiray bòlèt yo, yo vrèman inesplikab e yo pa an kantite nan moman an. Paske yo deja sanse 17, si m pa manti, e se sa li ye. Men nou pa rete anpil tan pou ane a tèmine la, se sa k fè kèlkanswa moun ki bezwen kontra bòlèt ou nan moman la, kontra sakrifis, e nou pa chaje malèt bay moun demen pou ale avè l non, paske gen yon pakèt fake, nou pa fè sa. Nou ka ba w kondisyon, nou di w men kijan w ap resevwa tout lajan w nòmal. Nou bay lajan e nou pa bay lajan kat sou tab. Lajan nou di w men kijan w voye w al trouve lajan w, men jan w wè moun ap leve malèt lajan vire a, nou pa fè sa. Nou pa fè sa. Nou pa fè sa, non, nou pa bay malèt lajan. Nou pa sou fake nou menm. Non, nou pa sou fake. Prezante w kote m nan la, m ap ba w tout kondisyon pou rive lakay ou pou w al fè lajan. Lajan, vin kay lajan. Se konsa l ye. Ok. Paske men lè moun nan di w li chaje yon malèt vin la met sou tèt ou, non, nou pa fè sa. Bagay fake sa yo nou pa ladan li, se sa k fè nou vini avèk nouvo sistèm nan, nou di espesyal. Tout travay nou te gen la, bòlèt la pou piyay nan moman la, an kantite, moun nan bezwen bòlèt ou, on ti monnen ke ou bay, vin achte medikaman yo ba w bòlèt ou. Men nou gen, nou pa gen loto 4 chif nan moman la, se maryaj bòlèt nou gen. Loto 3 chif, 3, loto 3, e maryaj bòlèt, grenn boul nou genyen. Ok, ok, ok. Jodi a, ou mete moun yo klè, se ke nou menm nou pa nan bagay fake, Non, nou pa nan fake. Afè bagay moun di n ap ba w malèt lajan, nou gen malèt lajan, nou pa nan bagay sa yo. Afè nou menm nou wè moun chaje malèt di entèl te vin la, vin la, li pran malèt, li gade lajan, li mete moun yon kote, nou pa fè sa. E nou menm tou, menm si nou bay zonbi, nou vann zonbi, men nou menm nou ba w kondisyon zonbi, nou pa nan fè moun wè zonbi, monte sou entènèt ap di moun sa se zonbi entèl, sa se si, non, nou pa fè sa yo. Paske bagay sa yo se sekrè yo ye zanmi m. Ou vin lakay mwen, menm si m te gen konbyen zonbi la, m pa ka di w m pral ba w filme zonbi, m pral montre w zonbi. Non. Sa rete pèsonèl. Yeah, alèz. Men Anperè, pou ane 2023, pou ane 2024 la ki pral antre a, e nou konnen nou nan dènye mwa nan ane 2023 a, pale avèk moun yo non, di kòman espesyal la ye menm, kòman y ap fè an patisipe nan espesyal sa. Espesyal sa, kòman moun ap fè pou l patisipe nan espesyal sa pou fen dane a, pou rès mwa ki rete la, rès jou ki rete nan mwa, nou pa wè nou ka rete 13 jou konsa pou mwa fini. Espesyal ki genyen kounye a la, moun nan, kèlkanswa moun nan te bezwen. Gen yon madanm ou ki kite w, rele, an monnen nou ba w sa sou 2 chèz, 3 jou, 4 jou. Dènye jou a se 7 jou li ye, paske fò w pale moun nan, gen moun kè l cho. E sa fè nou pa travay a Ginen. Nou fè demann a Ginen, men nou pa travay a Ginen. Paske Ginen an, li bon vre, men li mache lan. Se lwa dyab nou travay. Nou gen lisifè lakay la, wi. Nou gen lisifè lakay la, lisifè pa nan rans. Ok? Nou gen anpil lwa ki lakay la, la gen kote w poko ka prezante la. Paske se 2024 la, nouvèl ane 2024 la, depi rive apati de premye semèn, ou antre lakay la, se lòt nivo li ye. Lòt nivo. Lòt bagay. Wi, lòt bagay li paske ane a chanje, tout bagay pral chanje nèt. Tout bagay pral chanje. Men èske nouvo kondisyon gentan nan kay la? Nouvo kondisyon nan kay la, pa nan kay la, men nouvo kondisyon gentan nan kay la lontan. Ok, men Anperè, e ou te bay moun yo, ou te bay moun yo yon garanti, wi, e kòman y ap fè patisipe nan tiraj bòlèt la? Èske ou pa bezwen enskri pou fè? Bon, enskripsyon mwen t ap fè pou moun yo te enskri pou piyay tiray bòlèt la, m vin kontwole yon bagay e m te monte sou TikTok pou m te kapab fè yon live pou m te bay moun yo espesyal tout moun te enskri men m vin wè twòp fake. Ou pa vle sanble avèk moun, avèk paske lè tout jounen w nan live bay TikTok la moun ap se maye boul ap bay espesyal la, m pa vle al ladann li, ou vin sanble avèk tout moun ki sou fake yo. Se sa k fè m prezante m trè byen. E yon moun ki bezwen espesyal bòlèt la, ou rele mwen, ou di m men sa w ap fè, men sa w ap fè. Sa k t ap ka koute w tan, se tan l ap koute w. Egal mwen menm di w m ba w bòlèt ou apre tiray ou peye. E afè pase 24, pase 31 razè a, se si moun nan vle. E, sa vle di, depi moun nan, menm kote, pandan moun nan ap gade videyo a. Pandan moun nan ap gade videyo a, rele m demen si Dye vle, rele m yo di a la m ba w tiray bòlèt ou la pou pase 24 ou klè. Mezanmi, mezanmi, ou menm ki pa ko wè, ki pa ko wè fèt la, rele Anperè Roland, alyas, rele Anperè Roland, pou nou pase fèt la pwòp, yo k pou pè. Mezanmi, gen bagay nan lakou a, gen bagay nan kay la, e se pa ti koze, se gwo koze. Nou menm, nou toujou di sa, nou pa janm prezante fake, nou di l ankò. Madanm moun nan kite moun nan nan pale anpil la, 3 jou. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Sa vle di, Anperè. Zanmi m. E moun k ap swiv ou aletranje yo, kòman y ap fè, kòman y ap fè? Non, moun k ap swiv mwen aletranje, kèlkanswa moun nan, paske gen moun ki pa fè moun konfyans, e li gen dwa pa fè m konfyans, men li fè yon lòt moun pa l konfyans. Konsa l ka plis fè m konfyans tou, e li pa fè yon lòt moun pa l konfyans. Gen moun li voye kote m pou m ba l boul la, m ap bay boul la. Moun nan pa gen moun pou voye tou, rele m, baton chokola, m ap travay tiray li pou li, men nou menm se kouve nou kouve boul. Gen moun ki rele w kounye a l al di w, si l ka jwenn yon grenn boul, non pa fè sa. Si w pa bezwen m, pa rele m. M kouve boul ou aswè a pou ou, demen maten, 6è, 9è, boul ou nan men w. Boul ou nan men w. Si se pou midi 30, m ba ou l. Si se pou aswè tou, m ba ou l. E konsa l ye. Ok. Sa vle di nou menm nou pa jwe, nou pa jwe. Sa vle di ou pote kado pou moun yo. Pote kado. Afè moun nan pèdi travay li, m tande moun pa ka jwenn djòb, revoke moun. Bon, mwen menm, lè m mete yon moun nan yon djòb, nan yon travay, afè revoke a, bliye sa. Yo bliye w. Yo bliye w, yeah. Ou mèt tan fèmen w kay nan peyi etranje. Depi m fin mete w nan kay la la a, afè m tande moun ap pale anpil pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Se pou yo bliye w nan kay la. Afè pou olye pou yo mande w kay la, se mande y ap mande pou yo vann ou li. Ah, nou kapab. Nou konn sa. Nou gen ponyèt pou sa. Nou konn sa, gen ponyèt pou sa, gen ponyèt pou sa. Granmoun pa jwe, se timoun ki jwe zanmi m. Achte granmoun nan chè, peye l nan pri l epi pou l ba w sèvis. Ok. Men ki garanti ou ka bay moun yo pou fen dane a la, ki garanti ou ka ba yo pou moun k ap swiv yo? Tout moun nèt, kit moun k ap swiv ou Ayiti, kèlkanswa moun k ap swiv Ayiti kou aletranje. Garanti m ka bay yon moun, m ka bay moun nan garanti kontakte yon moun ou wè k ka ba w sèvis pou fen dane a, pou pa pase razè a. Pou pa pase fèt la razè, paske finalman kounye a la, si w te gen yon ti monnen pou te pase fèt ou, ou pran nou voye fè yon grenn boul, ou pa jwenn boul la, boul la pa soti, ou fè bak nèt. Kontakte yon moun ki fè w plezi. Mwen menm moun nan k ap gade m la, m pale, l renmen sa m di a, l rele m, men se volonte pa l, se si l vle. M pa ka fòse yon moun di se mwen pou l rele. Men m di yon moun kontakte yon moun ki ka ba w sèvis. Paske gen anpil fake sou rezo a. Gen anpil fake. Wi, gen anpil fake sou rezo a. Paske nou pa pale ougan mal, men nou konnen depi se fake, gen fake. Gen fake, gen fake. Wi, paske moun fè yo wè pa dire. Paske se sa k fè mwen menm lè m fè yon moun wè yon bagay, se sa m ka fè w wè, m fè w wè. Se sa yo, mwen se yon regleman k trè fò la. Bagay serye, bagay serye. A se yon regleman trè fò la, a minwi pou m voye regleman sa ale la. Ah, ok. A minwi, bagay yo anpil. Jan n ap gade a la, e pa jwèt non, e pa jwèt non. Gen bagay, gen bagay. Ah, pa latè Matinik ki bagay la. Mezanmi, epi fò m di nou sa tou. Lè ougan yo mande nou kòb medikaman, mezanmi, se pa bon manje. Se pa bon manje, sa se lajan, wi. Ay lajan, ay lajan, ay medikaman. E pou sa yo, yo mande lajan yo. Ou konprann? E pou sa. Sa gwo regleman pou m voye latè Matinik bay mèt la. Gwo travay, gwo regleman. Si moun nan bezwen ak wè ak ki ougan w ap pale tou, se yo pou fè bay kòl videyo. Se yon sèl bagay se lè. Bay mwen gen moun nan, li mèt poko di al sou kòl videyo. Se lè w gen devwa ougan w ba l kòl videyo pou wè èske sa ougan w ap pale. Paske gen fake ougan k ap travay sou non lòt. Pou wè sa, ba l yon kòl videyo pou wè ougan yo pou pè. Jèn gason, jèn pwèt. Bay nimewo telefòn ou an. Nimewo telefòn nan se 34 37 72 73, tout kliyan yo konnen li deja. 34 37 72 73. Si kliyan ta vle kontakte m plis ou mwen toujou, li ka rele m sou nimewo sa a, 36 36 67 65 98. Sa se nimewo Digicel mwen pou moun ki Ayiti, lòt kote. 36 67 65 98, sa pa gen WhatsApp sou li. M pa itilize WhatsApp sou li. Sa se pou apèl li la. Men nimewo a se 34 37 72 73, moun nan rele m l ap jwenn mwen sou WhatsApp, kè a jwenn li a. Kòl videyo baton chokola. Ayibobo. Mezanmi pa bliye kontakte Ougan Roland e pou nenpòt travay ou bezwen mezanmi.